Bondye a yon ti jan twò lan. Si gon bagay ki pi rapid, nou kòmsi yon bagay ki gon boustè pou m delivre, e kisa l ye menm? Mon frè, m konprann ou gen pwoblèm. M ka wè nan ki sitiyasyon w ye. Men, depi w lage w nan men Bondye, pa gen anyen non li pa ka fè. M santi w gen yon pèsekisyon dèyè w. Ban m fè yon priyè pou ou. Depi w di. Levanjil la gratis. Pran l. Papa Bondye, ou menm ki voye m toupatou pou m preche bòn nouvèl ou a. Aprè midi sila, m ap prezante w ka mesye a. Nou wè l sanble yon moun ki pèsekite. E nou konnen pèsekisyon an li mache sou tout fòm. N ap mande w tanpri, ou menm ki se Bondye ki gen konpasyon, ou menm ki toujou la pou ede pi piti yo, m leve ka, m leve pwoblèm mesye a devan w, k ap chèche yon pwoblèm, k ap chache solisyon avèk pwoblèm li yo, k ap chache yon travay. Lia m renmen w oh oh Lia m damou Hey Jezi oh Lè yon moun damou vin tankou timoun wi Hey Gadon Lea kap gaspiye Kounye a la vin ou wè l poko vini la siman moun yo Moun yo kap pale avè l anpil nan kay la Men tonnè kraze m map fè tout wont nan.